renmen retounen timoun ankò. Akabaran pou y ap lonje men ba nou ankò. M ta renmen retounen timoun ankò. Hein? Oh, gad yon mizik m fè. Timoun ankò. Retounen kay paran pou y ap lonje men ba nou ankò. Gen nèg, gen moun k ap vòlè mizik sa wi. Hein? Tit mizik la rele m ta renmen retounen timoun ankò. Al kay paran pou paran ap lonje men ba nou ankò. Hein? Tonnè kraze m. Ève atis ki pran mizik sa l ap peye m daman. Hein? Donk ou konn moun. Oh shit! Tonton m te di konsa, a dekonbla depi w fin fè mizik la m ap ba w kòb estidyo a. Fò m ta rele l la wi. Hein? Fò m rele l. Alò mizik sa pa ka pase inapèsi konsa. Hein? Kraze w. Mwen dekonbla wi. Chè! Ok. Sone. L ap sone. Alo, tonton! Ou anfòm? Depi m tande vwa sa, vwa sa ou pa ka pa anfòm. Sa m t ap pale avè w la? Hein? Mizik la? A, m fè l wi. Hein? Lage 2 ba pou tande. A monchè, ou konnen m konnen m fò. Ou ta renmen retounen timoun ankò. Retounen kay paran pou y ap lonje men ba nou ankò. Ou ta renmen retounen timoun ankò. Timoun ankò. Ay! Chè de poul leve sou ou. Wi. W ap ban m atis pou m feat? Non, m pa bezwen atis pou m feat. Si m gen pou atis pou m feat a 3 atis. Premye atis la, si l pa papa rap la, sa k fè m ap pran. Sa fè m ka pran papa rap la paske l te chante yon mizik ki di jiskobou. Men pou nou swa pran. Yes. BIC, sa k fè m ap pran BIC? Si m t ap pran wi. Si m t ap pran BIC. Paske li fè yon mizik nou byen, nou mal, nou byen mal. Paske tonton kounye a la, nou fout mal wi. Kiyès? Bon, ok. Blaze One, sa k fè m t ap, si m t ap pran Blaze One wi. Paske l chante yon mizik istwa Dayiti. Kiyès? Rapè ameriken pou m pran met sou kisa? Met sou mizik sa tonton? Hein? Rapè ameriken pou m pran met sou mizik sa? Tonton, m pa pran okenn rapè ameriken pou m pa mechanste. E de chantè pale.